Objektif yon moun ki pran finans li an men ta dwe zewo dèt. Men de ki dèt n ap pale? Nou konnen gen bon dèt e gen move dèt. Donk nan videyo sa nou pral pale de dèt, ou menm ki dwe anpil kòb, ou menm ki ta renmen peye dèt ou, videyo sa se pou ou espesyalman. Nou pral montre w teknik avèk fason ke w kapab itilize pou peye dèt ou pi rapid epi pou peye mwens enterè sou yo. Donk si w fèk tonbe sou videyo m yo, non pa m se Tad Nadadwarin. N ap mande w kounye a si sijè sa yo se bagay ki enterese w, abòne avèk chanèl la e pataje l avèk yon zanmi oubyen yon fanmi. Kite yon kòmantè pou nou pou w di nou nan kisa videyo nou yo kapab ede w plis. N ap tounen. Kilè l ye la? Li fè lè pou pran finans ou an men. Ann avanse. Youn nan otè ke nou renmen anpil ki se Robert Kiyosaki, yon miltimilyonè nan Etazini, pou m pa di miltimilyadè, ki ekri yon liv ki se Pè Rich, Pè Pòv. Nan liv sa a, li eksplike diferans ki genyen ant yon pasiv e yon aktiv. Ki diferans ou kapab fè de yon pasiv e yon aktiv? Yon pasiv se yon bagay ke w achte k ap retire lajan nan pòch ou, daprè eksplikasyon Robert Kiyosaki nan liv sa ki se Pè Rich, Pè Pòv. E yon aktiv se tout sa ki ap mete lajan nan pòch ou. Sa vle di, si w achte yon kay, se kay ou abite ke l ye, w ap peye l chak mwa paske ou menm w ap viv ladan l. Donk, kay sa otomatikman li vin tounen yon pasiv pou ou. Paske olye de li mete kòb nan pòch ou, se pran l pran kòb nan pòch ou. E de menm, si w achte yon kay, se yon kay ou mete nan fèm, kote ke ou gen moun k ap peye kay, k ap peye w chak mwa, epi tou chak mwa ou menm ou gen bank w ap peye. Donk, kay sa otomatikman li vin tounen yon aktiv pou ou. Paske li mete kòb nan pòch ou. Non sèlman l ap build network ou pozitivman, men konsa tou, ou kapab rete kòb nan men w lè w fin peye bank lan pati kòb pa l la. Donk sa, se diferans ki genyen ant yon pasiv e yon aktiv. Donk de menm, nou kapab redwi ke pou fè yon pasiv, ou bezwen move dèt pou fè pasiv, si toutfwa ou pa gen kach, men pou fè yon aktiv tou, ou bezwen bon dèt pou fè yon pasiv. Se la nou pral antre nan diferans ki genyen ant bon dèt e move dèt. N ap ankouraje w gade videyo sa jiska lafen, pran pasyans avè nou, paske videyo sa gen anpil bagay ki kapab amelyore lavi w, e si toutfwa ou kolabore, l kapab menm chanje lavi w si w aplike prensip sa yo. Donk, ki diferans nou fè ant move dèt e bon dèt? Bon dèt se tout dèt ou fè. Ok, se tout dèt ou fè pou amelyore lavi w. Se tout dèt ou fè ki gen yon aspè pozitif sou lavi pèsonèl ou. Ann pran egzanp, yon moun ki prete kòb k achte yon kay. Kay sa, li mete l nan fèm. Epi tou, li genyen moun k ap peye l chak mwa, epi tou l ap peye bank lan, menm jan nou te pran egzanp pou talè a. Otomatikman, kay sa vin tounen yon bon dèt pou moun sa. Ok? E yon moun, pa egzanp, k achte yon kay ki ret ladan l, nou kapab konprann, men li pa fin twò yon bon dèt daprè sa ekonomis yo fè konnen. Donk, yon bon dèt, se tout dèt ki ede w pou grandi finansyèman. Ann di w prete yon kòb nan yon bank a 3 pousan, oubyen ou prete yon kòb la a 5 pousan, epi tou kòb sa ou itilize l ou fè biznis, epi biznis sa a ou konnen sou kòb sa a chak ane w ap antre plis ke 7, 8 pousan sou kòb ou prete pa 3 pousan nan men bank lan. Donk otomatikman ou vin gen yon maj de 4, de 5 pousan benefis sou kòb ou prete nan bank lan. Donk menm si w ap peye enterè 3 pousan, li vin pa afekte w paske ou ap antre kòb sa, w ap antre 2 a 3 fwa lavalè kòb sa. Donk sa se yon dèt ki pozitif. Ok, sa se yon bon dèt. Men yon move dèt se lè ou prete yon kòb nan yon bank a 5 pousan epi tou itilize kòb sa w al fè yon biznis, epi tou nan biznis lan w ap antre 1 pousan, 2 pousan pa ane. Donk sa vin fè ke ou vin genyen yon network ki negatif. Donk dèt sa pa ede w grandi finansyèman, li pa ede w build finans ou. Ok, donk sa nou kategorize l kòm yon move dèt. Yon moun ki itilize yon dèt pou l achte yon machin pou l fè Uber, pandan l konnen l ap travay nan Uber a, l ap antre plis ke kòb l ap peye machin nan. Donk sa nou kapab kalifye l kòm yon bon dèt paske sa ede l pou l grandi finansyèman, sa ede l jwenn yon bagay pou l fè, ok, avèk dèt sa a, li kapab manje, li kapab peye kay li, ok, li kapab rete kòb nan pòch li lè l fin peye. Donk, yon moun ki itilize dèt pou l achte yon machin, se sèlman pou l flannen oubyen pou l al travay, donk sa a, nou konsidere l kòm yon move dèt paske non sèlman machin nan li achte a pran kòb nan pòch li, nan fè reparasyon, oubyen nan nenpòt bagay ki ta gen pou rive machin nan, konsa tou, machin nan se yon bagay ki pèdi valè chak jou ki pase. Donk sa a, nou kategorize l kòm yon move dèt. Kòman ou kapab fè pou peye move dèt yo. Gon egzanp nou potko pran, e se yon egzanp ki krisyal anpil, sitou pou moun k ap viv Etazini. Move dèt yo, ann pran egzanp yon credit card ke w genyen, ok, yon credit card ke w pran ki gen yon enterè de 15, 16, 17, jiska 27 pousan sou yon credit card, donk sa a se yon move dèt ke l ye. Sa se yon move dèt ke l ye paske ou pa antre 27 pousan benefis sou tout kòb ou ta vle envesti, ou p ap antre 27 pousan chak ane. M pa kwè ou ta twouve sa nòmal pou w ta peye 27 pousan enterè chak ane sou yon credit card. Donk, e youn nan objektif chanèl nou an se pou nou moutre w kòman ou kapab itilize credit card ou san w pa peye enterè chak ane sou li. Men si toutfwa sa ta gentan rive w, ou ta gentan swa gen yon credit card ki ranpli avèk dèt oubyen ou ta gentan genyen yon seri de dèt ke ou menm ou pa ka sipòte, donk nou pral moutre w kòman ou kapab rive peye dèt sa yo. Se avèk menm prensip ke nou te bay nan videyo pase yo. Si w poko gade videyo sa, m ap konseye w gade l kounya. 50, 30, 20. Itilize 50 pousan pou w fè tout bezwen pèsonèl ou yo, tout bezwen de baz yo. Itilize 20, 30 pousan an pou w achte tout sa ou menm ou gen bezwen, kòm lwazi, pou w bay tèt ou plezi, tout sa. Itilize 20 pousan, olye 20 pousan sa ou mete l sou yon saving account, itilize 20 pousan sa pou w peye dèt ou. Si w se yon moun ki gen anpil dèt, ki ta dwe sot nan dèt, ki ta vle soti nan dèt pi rapid, youn nan bagay ke w ka fè, se pran 30 pousan olye de 20 pousan, pran 30 pousan, peye dèt ou avèk 30 pousan, oubyen ogmante l jiska 40 pousan. E se youn nan bagay ke mwen renmen nan règ sa a, se paske ou kapab adapte l avèk kondisyon finans pa w. Donk, si w se yon moun ki gen anpil dèt, ou ka itilize plis kòb, ok, ou ka itilize plis kòb nan rès 50 pousan ki rete a, apre w fin itilize 50 pousan pou bezwen de baz yo, ou kab itilize plis kòb pou peye dèt sa yo. Pou ki rezon ou dwe peye dèt yo? Ou dwe peye dèt yo paske si w pa peye yo, se kòb ou pral peye pli ta. Donk, se kòmsi network ou ke ou gentan mete yon epe Damoclès sou li nan 5, 10 an k ap vini, ki ap ralanti richès ou, ki ap ralanti, ok, jan ou ta dwe pwogrese finansyèman. Donk, se youn nan rezon ki fè w ta dwe peye dèt ou. Menm si w tande dèt la yo di se 17 pousan, pa egzanp, sou yon kredi kat, 17, 15 pousan pa ane. Donk, chak mwa w ap peye yon 20, yon 30 dola, yon 50 dola enterè sou dèt ou genyen an. Donk, sa se yon bagay ki ap kokobe w finansyèman. E se youn nan bagay ki detwi anpil moun finansyèman nan Etazini. Se paske lè yo gen dèt la sou kredi kat la, yo panse, ok, a se sèlman ti 20 dola m ap peye chak ane, chak mwa sa pa anyen. M ka fè 20 dola sa. Men lè w gade si w akimile chak 20 dola ou peye nan enterè yo, kòb sa w ta envesti l, ok, nan nenpòt ETF ou ta envesti kòb sa, w ap wè nan 5, 10 an ou fè ap peye dèt la, ou t ap gentan trè lwen, ou t ap gentan gen yon pakèt asèt ki pozitif, ki pozitif, ki t ap ede w ekonomikman. Donk, ou bezwen peye dèt ou, ok? Youn nan egzanp ke nou te pran dènyèman, itilize yon fèy papye. Itilize yon fèy papye, ekri tout depans ou yo ladan, epi kòmanse elimine depans ki pa nesesè yo. Epi avèk rès kòb ki rete a, itilize rès kòb sa pou peye dèt ou. Eseye fè sakrifis sa pou tèt ou, pou fanmi ou, pou finans ou, pou avni ou. Peye tout dèt ou genyen k ap pran enterè nan men w chak ane. Ok? E w ap peye chak mwa tou. Fè sakrifis sa e peye yo, sa kapab itil ou anpil. Ou gen dwa pa konprann sa kounya, men m garanti w nan 5, 10 an, w ap wè diferans ki genyen ant lè w ap peye dèt chak mwa, ant lè w ap peye enterè chak mwa sou dèt sa yo, avèk lè ke ou pa peye enterè epitou menm kòb sa ou itilize l pou fè sa ou gen pou fè. Donk, si w se yon moun ki respekte prensip sa ki se 50, 30, 20 an, si w poko gade videyo sa, m ap konseye w gade sou chanèl la, w ap jwenn li. Ou kapab se yon moun ki viv, ok, avèk mezi kòb ou antre a, ou viv avè l nan yon fason ke ou pa akimile dèt, e konsa, w ap grandi, w ap jwenn kòb pou envesti, olye w nan peye dèt, w ap kapab envesti de preferans. Pou peye dèt ou deja genyen, w ap bezwen kòmanse pa pi piti dèt ou genyen an. Donk sa se yon fòmil. Ann pran egzanp ou gen 5 dèt. Ou dwe 100 dola, ou dwe 50 dola, ou dwe 60 dola, ou dwe 40 dola, ou dwe 30 dola, ou dwe 20 dola. Sa k vin pase? Olye w al chache peye gwo dèt la ki se 100 dola, ou kapab kòmanse pa pi piti dèt la. Ou kapab kòmanse pa 20 dola. Ok? Ou kapab kòmanse pa 20 dola. Ann di mwa sa, ou peye kantite kòb yo mande w pou w peye chak mwa yo, sou tout dèt yo, men ou fè yon efò, ou fè yon sakrifis ke w peye dèt ou, ti dèt ou genyen an, ann di 20 dola w genyen, olye w al peye 5 dola bank lan mande pou peye sou li a, ou eseye peye 20 dola konplè. Donk, olye de 5 dèt, kounye a w vin redui a 4 dèt. Donk sa, ou kòmanse ap grandi. Ok? Ou kòmanse ap peye mwens enterè. Donk, menm enterè ou ta pral itilize pou peye senkyèm dèt sa w peye nèt la, ou redistribiye l sou, ou distribiye l sou tout lòt 4 dèt ou deja rete yo, ebyen ou peye katriyèm nan. Ok? Ou kòmanse nan pi ba echèl la pou kapab moute jiska 100 dola w dwe a. Donk sa se yon egzanp, gen moun ki dwe plis ke sa. Donk kòmanse pa sa ki pi piti a. Chache peye nèt sa ki pi piti a jiskaske w ap moute, w ap pran dezyèm nan, w ap pran twazyèm nan, w ap pran katriyèm nan, ensi de swit. Donk, ki efè sa pral genyen? Sa pral ankouraje w pou peye tout dèt ou, paske si w pral kòmanse pa pi gwo dèt la, paske gen anpil nan nou ki manke kouraj pou nou fè sa, lè kòb la tonbe nan men nou, nou wè kòb la twò bèl, nou wè kòb la twòp pou nou annik pran pou nou al peye yon kredi kat. Nou wè kòb la twò bèl pou nou annik pran pou nou al peye dèt nou. Donk, lè w itilize pa sa ki pi piti, lè w kòmanse pa sa ki pi piti a, sa vin pèmèt ou, ou gen swa kouraj, swa ou vin gen yon motivasyon, ou pral wè, ou peye sa, w ap di, a, ou ka fè mye, ou ka fè mye, ou ka fè mye, jiskaske ou peye tout dèt ou. E youn nan bagay pou moun ki gen kredi kat yo, pou moun ki dwe sou kredi kat yo, ou pa dwe janm fè, se rate pèyman ou dwe fè chak mwa. Paske, kenbe konfyans ou, kenbe konfyans bank lan fè w, kenbe konfyans lòt moun fè w, se youn nan pi bon bagay ke w kapab konsève nan vi sa, nan vi finansyè w. Ok, ou bezwen pou yo kontinye fè w konfyans, bon, pou yo kontinye fè w konfyans, ou bezwen peye dèt ou a tan e a lè. Pou yon dèt ou genyen, se yon seri de moun ki dwe kòb ke yo pa ka peye, ok, sitou sou kredi kat. Youn nan teknik ou ka itilize pou peye dèt sou kredi kat ou, se pran yon lòt kredi kat. Donk, kòman ou ka fè pou peye dèt sa avèk yon lòt kredi kat? Donk, lòt kredi kat ou pran, w ap toujou peye l. Diferans lan, se ke kredi kat m konseye w pran, se yon kredi kat ki pa gen enterè jiska 18 mwa, jiska 21 mwa. M kwè Wells Fargo gen yon kredi kat ki pa gen enterè sou li jiska 21 mwa, m kwè. Swa 20 ou 21 mwa. Donk, kredi kat sa, pa egzanp, ou ta pran l, non sèlman y ap ba w kredi kat sa, w ap fè yon transfè de balans, ok, ou ka rele bank ou gen kredi kat ou dwe a, ou ka rele bank sa, epi tou transfere dèt ou genyen sou premye kredi kat la, ou transfere sou kredi kat ou fèk pran an ki genyen 12 mwa san enterè oubyen ki genyen 18 mwa san enterè, oubyen ki genyen 20 mwa san enterè. Donk, ou transfere dèt sa a sou kredi kat ou pa gen enterè sou li an. Sa, ki sa sa pral pèmèt? Sa pral pèmèt ke ou ekonomize kòb nan peye enterè. Donk, tout kòb ou ta pral peye nan enterè yo, ki sa w fè? Ou itilize kòb sa a pou w peye prensipal kòb la. Pa bliye, tout kòb w ap peye avèk enterè, plis kòb ou bay, non sèlman ou redwi sou dèt la, men majorite nan kòb sa a tou ale nan enterè. Donk, ou gen dwa fè 3, 4, 5 mwa w ap peye, ou wè kòb ou dwe a pa janm desann paske se enterè yo w ap peye olye ou peye prensipal kòb la. Sa nou rele manman lajan an, olye nou peye l, se enterè a nou peye. Donk, pou w kapab peye enterè a dirèkteman, ou pral bezwen fè yon ekstra pèyman. Ann di, si w ta dwe bay 50 dola pou, daprè sa yo te rekòmande w, ou dwe bay 50 dola chak mwa. Olye w bay 50 dola, ou ka eseye bay 100 dola, ou ka eseye bay plis ke sa yo mande w la. Donk, sa ap ede w redwi dèt la pi rapid e peye mwens enterè. Men youn nan bagay ou ka fè tou pou pa peye enterè ditou, se pran, ok, se pran yon lòt kredi kat, transfere dèt ou genyen sou premye kredi kat la, transfere l sou li, epi sa pral ede w pou peye prensipal kòb la san ou pa bezwen peye enterè. Gen yon lòt pwoblèm ki ka poze. Si kredi kat ou al pran, yo pa ba w kantite kòb ki ekivalan avèk kòb ou dwe a, youn nan bagay ou ka fè, se transfere kantite yo pèmèt ou transfere a, epi peye chak mwa sa bank nouvo kredi kat la mande w pou peye a, peye chak mwa minimòm yo mande a, epi konsantre w pou peye plis kòb sou rès kòb ou rete nan premye kredi kat la. Donk, paske ou vin gen yon diferans, kredi kat ou fèk pran, ou p ap peye enterè sou li pandan yon nonb de tan, e sa w ap peye enterè sou li a, m konseye w make sure ou fin peye l le pli vit ke posib. Ok? Ou ta dwe fokis sou peye mwens enterè. Donk, se la m ye avè w. Donk, ou pral peye yon transfè. Ou pral peye yon frè de transfè de kote ou gen kòb, kote ou dwe kòb la avèk nouvo kredi kat la. Ou pral peye yon frè de transfè, men ki konplètman negatif pa rapò avèk sa w ta dwe peye kòm enterè anyèl sou kredi kat prensipal ou gen kòb ou dwe. M espere videyo sa ou konprann li byen, sitou pou ou menm ki gen anpil dèt sou kredi kat nan Etazini. Donk sa kapab ede w pou w grandi finansyèman e pou w build ekonomi w nan yon fason ki pozitif. Ok? Si w se yon moun ki gen dèt machin, gen lòt fason ou kapab peye dèt machin ou tou. Ou kapab peye dèt machin ou avèk menm teknik sa. Men olye w pran yon kredi kat, ou itilize efè de levye a pou peye dèt machin ou. Ann pran egzanp, ou dwe, ou gen yon loan. Ok, ou gen yon loan, yo mande pou peye sou loan sa 600 dola chak mwa. Pa bliye pou moun k achte machin yo, enterè a li moute sou dèt ou genyen oubyen li moute sou loan nan chak jou. Ok, youn nan fason ou ka itilize pou peye loan sa pi rapid, se peye minimòm yo mande pou peye a. Peye minimòm nan epi chache fè yon ekstra pèyman chak mwa oubyen chak 15 jou. Li depan de finans ou. Ok, li depan de finans ou. Si yo mande pou peye 600 dola chak mwa, ou ka mete autopay ou peye 600 dola sa chak mwa. Epi, lòt bagay ke w ka fè, chak mwa ou ka eseye bay yon 100, yon 200 dola, ok, chak 15 jou ou ka eseye bay yon 50 dola pa egzanp sou li, ou ka eseye bay yon 100 dola sou li. Sa ap ede w peye mwens enterè epi peye dèt ou a pi rapid. Paske toutan ou pran tan pou peye dèt la, sa k vin pase, ou peye plis enterè. Se sa k fè w vin wè ou pran yon loan machin pou 25 000 dola, ou rive peye jiska 50 000 dola. Donk, tout kòb ou peye a, li ale nan enterè. Donk, toutan ou pran plis tan pou peye 25 000 dola sa a, ou pran loan nan, w ap peye, alò, plis tan ou pran, ou peye plis kòb. Mwens tan ou pran, ou peye mwens kòb. Se prensip enterè konpoze a sa. Donk, youn nan bagay ou ka fè, se peye, ok, peye prensipal yo mande a, sa yo mande w chak mwa, epi tou, fè yon ekstra pèyman, oubyen peye at least yon 100, yon 50 dola, yon 200 dola chak 15 jou nan yon fason pou kapab redwi dèt sa. Yon lòt fason ou kapab fè pou peye machin ou, ou kapab rele konpayi ki ba w loan nan, ou kapab rele l epi ou mande pou peye chak semèn. Lè w mande pou peye chak semèn, olye w peye 600 dola chak 15 oubyen chak 13 oubyen nenpòt dat yo ta mete w nan mwa, olye w peye 600 dola chak dat sa, mande pou peye chak semèn. Genyen ki ap dakò, men pa tout k ap dakò. Donk, sa, si l dakò, li pi bon pou ou, paske si w peye chak semèn, ou vin peye mwens enterè. Paske, otomatikman, 30 jou pase, imajine w chak jou k pase ou peye enterè, donk tout ou peye plis enterè, epi move bagay ke w te kapab fè. M di w sa. Men, sa ki pi enpòtan nan chache peye chak semèn nan, se paske si w te dwe 16 000 dola, pa egzanp, ann tounen sou premye egzanp nou, ou te dwe 25 000 dola, ok? Nan semèn sa a, yo mande w pou w peye 200 dola, otomatikman ou vin pa dwe 25 000 dola ankò, ou vin dwe mwens ke 25 000 dola. Kounye a, enterè ou pral peye a, ou p ap peye l sou 25 000 dola, ou pral peye l sou sa ou dwe, sou orijinal dèt ou a. Ok, sou sa w dwe, lè w fin peye, sou rès kòb ki rete a, sou li ou pral peye enterè. Donk, otomatikman, ou peye konsa chak semèn, ou vin peye mwens enterè san w pa rann kont, ou vin peye machin sa a. Non sèlman ou peye l pi rapid, ou peye l mwens kòb tou. Ok, pou moun ki dwe kay, pou moun ki achte kay, achte yon kay se yon, li kapab, ok, li kapab yon dèt ki a pwofi de ou, men konsa tou li kapab yon dèt ki pa twò bon pou ou. Kòman m eksplike sa? Achte yon kay pou mete nan fèm, se yon bagay ki kapab itil ou, kapab ede w build richès ou, ok? Nan yon fason ke ou menm ou pa ta panse. Sa nou rele effet de levier tou an ekonomi. Donk, ou itilize kòb ou pa genyen pou build richès ou. Donk, sa se yon aspè ki pozitif. Men kote l pa bon, se lè ke w achte yon kay, w ap viv ladan l, epi ou peye plis kòb ke ou te kapab peye yon kay ke w te lwe. Sa se aspè ki negatif nan loan pou achte kay. Nou konnen antanke Ayisyen, li toujou enpòtan pou kote pou viv, pou di sa e kay pa m. Donk sa se yon akonplisman ke nou tout nou ta renmen. Nou ta renmen fè, se yon satisfaksyon pou nou lè nou wè se nou menm k achte kay sa pou nou di, a sa e kay pa mwen, mwen k achte l, blablabla. Donk, nou kontan, pa vre? Men, an ekonomi, si w ap gade chif yo, anpil moun k achte kay pa t dwe achte kay. Si w ap gade chif yo, pafwa l pi bon pou w envesti kòb w achte kay la nan lòt bagay k ap ba w plis randman ke kay w achte a, paske pafwa kay la w ap peye l epitou ou an defisit san ou menm ou pa rann kont. Ok, gen bagay ou te ka fè, ou antre plis kòb avèk kòb sa w achte kay la. Donk sa se yon gran sijè ke nou pa pral antre sou li kounye a, paske chak moun genyen yon opinyon diferan sou sijè sa. Men youn nan fason ou kapab peye loan kay ou genyen an. Ok, youn nan fason ou kapab peye loan kay la. An pran egzanp, ou achte yon kay. Ou gen yon loan jiska 300, 450 mil dola pa egzanp. Bank lan ta mande pou peye 3000, 3500 dola pa mwa. Ok? W ap fè sa, ou ka peye l pandan 60 konbyen mwa. Whatever tan yo te ba ou a, ok? Toutan ou rete sou prensip bank lan ba ou a, w ap peye plis kòb. Se bank lan m ap di w li pa zanmi w. Ok? Bank lan pa zanmi w, ajan imobilye a pa zanmi w, oubyen moun k ap ba w loan nan, li pa zanmi w. Li pa zanmi w, li pa fanmi w. Se sa pou konprann, paske l ap toujou rete nan enterè pèsonèl li, l ap toujou rete nan enterè bank lan, paske se nan sa yo menm yo fè kòb. Ou menm kòman ou kapab fè l ou menm, ou ka toujou pran. Ou ka toujou pran, men kòman ou menm ou kapab devye plan bank lan, se peye sa yo mande pou peye a, epi chache fè yon ekstra pèyman chak ane. Ann di yo mande pou peye 3500 dola chak mwa. Ok, chak mwa, regilyèman, ou dwe peye kòb sa. Donk, se yon bagay ke w pa dwe negosye sou li, depi w pran yon loan konsa, ou dwe peye kòb sa chak mwa. Men kounye a, youn nan bagay ou ka fè pou peye mwens kòb, daprè kalkil anpil, anpil ekonomis fè, yo wè ke si w peye yon ekstra pèyman chak ane, w ap ekonomize plis ke 10 an nan kòb w ap peye loan sa jiskaske w fin peye kay la. Ann di w pran yon loan pou 30 an, si w peye yon ekstra pèyman, ok, olye w peye 12 mwa pa ane, w peye 13 mwa pa ane, oubyen w peye 14 mwa pa ane, nou konnen ane a gen 12 mwa, donk sa vle di w fè 2 ekstra pèyman, lè m di 14 mwa, w fè 2 ekstra pèyman, lè m di 13 mwa, w fè yon ekstra pèyman, si sa ka rive w fè plis tou, li t ap toujou pi bon pou ou. Donk lè w fè l, ou vin peye mwens enterè sou prensipal kòb ou dwe a. Donk sa pral ede w pou w peye non sèlman kay la pi rapid e w ap peye mwens kòb nan enterè. Ou kapab ekonomize jiska 10 an de pèyman nan yon sèl pèyman, nan yon sèl ekstra pèyman chak ane ou fè sou kay sa. Sa vle di si pandan 10 an ou fè yon ekstra pèyman chak ane, ou vin genyen 10 ekstra pèyman ki fèt. Donk ou gentan peye, ok, ou gentan peye sou prensipal la pandan, ou gentan peye pli de 10 mwa sou prensipal sa. Sa vle di kòb la, prensipal la desann, ok, epi enterè a vin desann tou otomatikman, ou menm ou peye plis kòb e ou kòmsi ou fè ekonomi plis kòb, paske enterè w peye a, e pa kòb ou li ye, se kòb bank lan l ale, se nan pòch bank lan l ale. Donk, toutan ou ka ekonomize plis kòb nan enterè a, donk se kòb ou pèmèt ki rete lakay ou, ok? Fè sakrifis pou nou peye dèt nou. Fè sakrifis pou nou sòti nan dèt. Fè sakrifis sa paske sa ap ede w grandi non sèlman ekonomikman, l ap ede bank yo tou gen plis konfyans nan ou. Donk, mèsi paske w te pran tan pou gade videyo sa. M espere videyo sa te ede w nan yon fason ou yon lòt. N ap mande w abòne e kite yon kòmantè pou nou anba videyo sa. Si toutfwa sijè sa a te ede w oubyen w te renmen sijè a, fè nou siy epi n ap di w alapwochèn nan yon lòt videyo. Tchaw. Kilè l fè la? Li fè lè pou pran finans ou an men. Ann avan.